Pou gen respè devan Ayisyen, se pa met Ayisyen nan kòlèt ou. Imedyatman ou mete l nan kòlèt ou, respè ou pèdi devan l. Pa ri nan blag avèk Ayisyen. Ok? Ou nan yon andwa yon Ayisyen fè yon blag li, vire tèt ou. Ri nan blag sa la, rive pi devan la Ayisyen an jwenn ou. L ap vini pou l vole nan kòlèt ou wi. Konprann? Pwoblèm nan, men pwoblèm nan. Pa gen pwoblèm, nou tout se Ayisyen. Ebyen, Ayisyen gen twòp lanbisyon. Yo ipokrit. Ok? Yo pa konn viv. Ok? M pral di w. Jwenn yon Ayisyen, di Ayisyen sa a bonjou jodi a, pou li menm se pi gwo zanmi l. Ou panse se zanmi vre? Manti se dè touye l dè touye w. Li dè pyeje w. Ok? Pa ant kite Ayisyen antre nan kòlèt ou. Ba l respè a lwen. Paske ou p ap gen respè devan l. Pi devan l ap di w sa l vle. Ok? Respè pou bay Ayisyen an, ba li l lwen. Baz la, sa k ap fèt la? Anfòm? Epi fini avè l. Ok? Paske Ayisyen twò ipokrit. Yo gen lanbisyon. Yo pa moun. Mwen m pale w. Si w met Ayisyen nan kòlèt ou, se ou k ap wè l. Paske li menm li p ap manke w. Konprann? Tout zanmi w tande w zanmi w zanmi w zanmi Ayisyen an, se toutan l wè poukò gen yon ti pye avan k fè. Kounye a li wè ou fè yon ti demach, ah gon bagay k ap mache pou ou la, bagay yo vle chanje pou ou. Ayisyen sa, se li k pi move ènmi w wi. Pa met Ayisyen nan kòlèt ou. Ayisyen twò ipokrit. Yo gen twòp lanbisyon. Mwen menm k ap di w sa la, sa m pran m pa ka pale. Men yon sèl bagay, mwen menm, m pa viv a zanmi. Ya lontan m te gen zanmi, men pou kounye a la, afè zanmi an l fini pou mwen. Ou menm, viv pou kò w. Se ou menm sèl manman w te pouse. E sa ou genyen ou pa ka viv pou kò w. Tout ti bagay fò w gen yon zanmi pou w ap rele, pou w ap bay vant ou. Non! Ayisyen pa moun, jodi a sa w di l an sekrè a demen si Dye ve, se li k ap pase pi gwo mo pou l di w. Ok? Ayisyen pa moun. Yo twò ipokrit. Dèfwa ou ka pran kout kouto nan do. Ou pa gen pwoblèm ak kout kouto ou pran an. Men se lè ou vire gade dèyè pou wè kilès ki ba ou l se moun ki te pi bon zanmi w lan. Ayisyen, Ayisyen pa moun. Ah mwen m pale w, mwen menm m ale. Se jis yon konsèy m te pote pou ou. Men mwen menm sa k rele zanmi an m fini avè l. Ou menm retire kò w nan afè zanmi an. Moun ki zanmi w se Bondye. Menm lonbraj ou ka trayi w nan dòmi. Alevwa se yon zanmi sitou sa k rele Ayisyen an. Sa k te gentan gen la? Viv pou kò w. Mwen menm m viv pou kò m. Mwen m ale, se jis yon konsèy zanmi m. Ya.